Poukisa tout bagay sa? Sa k pase menm? Ki pwoblèm nou? Sa k pase? Talè w pral konnen. E pa ou menm k ap mache pran nèg moun nan zòn nan? Mwen menm k ap mache pran nèg moun nan? Mache tout chèz mesye kote m pase. Si se mwen ou mete nan lojik k ap mache pran mari moun, konnen cheri ou twonpe ou chire tande bebe. Ban m pase. Oh medam nou pou serye? Ah lage ah! Ah! Oh Bondye mesye. Bon ou konn kote w pran la. Oh oh! Ban m pase. Ok la. Ah! La w ap kanpe. Ban m pase. La w ap kanpe. Bon ou konn kote w pran la. Ah! Sa pase manzè la? Kanpe. Kanpe la. Sa k pase manzè? Ou ap fè ridikil avè l. Bon nan kisa m ye avè w ki fè w ap kriye m konsa? Hum? M ap pale avè w w ap fè lòbèy. Sa w te konprann? W ap kanpe la wi. Poukisa? Hein poukisa? Ki mari m pran? Ki mari m pran pou menm? Ki mari? Depi w vin nan zòn nan la ou panse w ka domine, ou k ap chire, w ap kaka. M poko fin pale avè w, kote w prale? Kiyès ki nèg ou menm? Kiyès ki nèg mwen? Mwen menm ou ta pran nèg mwen, m pa t ap gentan fè tèt ou deja? Oh, hey. Bon, ban m pase medam, ban m pase. Ah, ki nèg ou pran cheri? Bagay w ap pran yo, kòmsi m te ka mete m nan menm nivo avè w pou m ap ranmase yo? Gad jan manzè frekan. Oh. Ou konn sa k pase? Epi l ap fè ridikil avè m wi. Sa k pase? Ah, demwazèl lage m non, oh! Ke m pa pete bèk ou a souflèt la? An tou fè. A bon pou m kalòt? Oh, poukisa? Ou wè si w kòmanse ouvè bèk ou, lè a deja, m ap fout ou dezyèm ankò. Nou ko voye w ale? Kòman sa? Èske n ko voye w ale sa m mande w? Ou anvi ban m yon dezyèm ankò? Bat bouda w pou wè. Sa k pase w? Epi m rayi lè manzè ap fè tout stil sa yo. Sa w ka fè? Men ki nèg m pran pou nou? Enposib. Y ap pale avè w, poze may ou. Manzè ap fè kaka. Ey, poko madam. Oh. Matlòt ou? Oh, sa k pase la? M pa konprann. M mande w si se matlòt ou kenbe konsa. Poukisa kesyon sa? Non. Sa e ou t pral reponn yon kesyon pa reponn pa yon kesyon. M mande w èske se matlòt ou li ye? Matlòt mwen, menm lè l te matlòt mwen, sa w t ap fè? Oh. Enben se pa li k matlòt ou a, se mwen k matlòt ou. Kenbe m kounya. Met kran nan kran w kenbe m. M met kran nan kran m pou m kenbe w, ou pa anvi kenbe m tou menm? Non m pa ka kenbe w, paske se ou t te kenbe yo. Mwen menm m ap pase li vini li ban m de kalòt wi. Kisa? Ba w kalòt menm? Kot moun ki ba w kalòt la? Demwazèl sa ki Ou pa pran kot manman w. Poukisa w ba l kalòt la? Mande l. Poukisa w ba li? Mande l. M pa ka mande l ankò, m gentan mande l. Remèt li kalòt la. Remèt kalòt. Bon, w tande sa m di a? Kiyès k ap remèt kalòt la? Mwen menm wi. Ey, mwen pi cho. Ey, ban m di w ti pawòl demwazèl. Pa manyen m granmoun. Ban m di w ti pawòl. Pa manyen m. Mwen pi cho. Pa manyen m. M ap montre w kote granmoun bat jenn fanm. Ou tande byen sa m di w? A ki kè, a ki figi. M ap montre w kote granmoun bat jenn fanm. Epi manzè pale la tande. Granmoun, ranje kò w. Sa k pase granmoun nan la? Sa w konprann? M pa tande. M ap kwaze w nan riyèl bò lakay la. Epa, epa, pou m mache. Sou kiyès ou vin moute la? M bezwen konn mari w la. L ap pran manman, l ap pran pitit. E vre? Fò m konn mari w la. Epi w ap jwenn avè l. tou. Kat matlòt ki pral ansanm. Granmoun kannay. Kòman w pa konn Ou di granmoun kannay. Kiyès ki granmoun kannay la? Manman m, kòm e li menm ki t ap pale nan wout la. Ah bon? Ou ko ka rive nan sa nan granmoun kannay sa? Ey, kòm sa k pase ti kò menm? Pa t ap manyen manzè l ap fè stil. Se pwoblèm sa m gen avè w la lè w ap manyen m. Pa manyen m. M ta frape manzè ankò. Bay, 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 bay demwazèl la vag tande, ann ale tande. Epi je nou, epi je w. Se moun nan figi m demwazèl. Sa fout ou tout valiz nan figi w baz. Stelou, pou sa w kanpe menm? A di gen sa w te anndan kache l may ba. Ki gen m ye la? Gen m granmoun a pitit sa menm. Se pa nèg mwen non l ap plimen a nèg ou wi. Menm si l ta nèg mwen. Se kaka, m p ap mache avè w ankò non deba. la, Miss Daniel, chéri. Ou la, wi. Sa gen konsa m tande depi nan wout la. Chè, Mwen pran dan, manmi. Bon, Mako menm. Ooh, m vrèman kontan wi la. Mezanmi sa pase konsa pitit. Ki bò sa? Mwen menm ki sòti nan boutik la pi wo. M sot dèyè yon bagay m pa jwenn. Epi m tou ap fè ti flannen tou. Konsa m al sòti sou de medam ki kenbe Moana nan kou, k ap maltrete Moana. Manzè ap fè kaka. Ey, poko madam. Oh. Matlòt ou? Oh, sa k pase la? M mande w si se matlòt ou kenbe konsa. Poukisa kesyon sa? Yo genlè menm gentan jifle la. Oh oh! Ki koze sa? Ah m pa kache di w makomè, se dyèl ki genyen, paske m pa p asepte pou yo kenbe pitit mwen y ap maltrete l konsa, m oblije rantre nan batay la. M ap montre w kote granmoun bat jenn fanm. Ou tande byen sa m di w? M ap montre w kote granmoun bat jenn fanm. Epi manzè pale la twòp tande. Egzakteman. Sa k rele konsa menm? Oh, gade kòman yon seri de jenn fanm pa respekte pitit moun. An imajine w pou sa m wè la yo gen paran, kiyès k ap edike yo? Ooh, chita, ou pa, m pa, ou pa bezwen konnen. Bon, mwen m ta renmen tande mari yo pran. Epi pou dabò tou m pral antre anndan, fò Moana di m nèg sa ki nèg li ye, paske m konn Moana gen mennaj. Vwala, vwala, al pale avè l. Mwen toulèka mwen m tande makomè. Ebyen ok vwazin cheri, dakò. Moana, ouvri mwen. Fò di m kote w sòti ki fè ke moun yo kenbe w y ap maltrete w. Woy. Woy. M te gentan wè wi. Kisa manmi? Depi lè ou te pran pòz ou pat ka chache sandal lamou an te pran pòz ou malad ou tap tann mwen vire pou te ka sòti pou tal regle afè w jis pou medam yo te jwenn ou pou yo te pou yo te pran w pou yo tap kenbe w yo tap maltrete w konsa Moana chita map pale avè w. Bon e pral konn demwazèl yo. Moana chita pou m pale avè w tande byen sa m di w la epi pa fè m pale non. Mwen bon, poukisa yo bat mwen? M pa konn danse sa non. Poukisa yo bat ou a, ou menm ki pral poze kesyon an oubyen ou menm ki gentan poze m li? E mwen yo tap bat la, e mwen yo tap souflete a? Hein? Manman, sa dam sa ye pou ou? Bon cheri, ou konnen, se moun ki lwe kay la menm. Dam nan tap esplike m li gen yon pwoblèm. Konnen mari l lòt bò. M te bezwen yon kote kòmsi pou l te fè kèlke jou avan yo vin chèche l, epi m te oblije aranje sa. Epi pitit mwen m ap tou di w sa. Ou wè sa k pase la, se yon bèl egzanp. Kisa k pase manman? Monchè, pou byen di w, sa w pase la, m ap tou pale w, kenbe tèt ou. Paske jan m wè sa k pase la ant vwazin nan ak pitit fi l la, m pa t kwè sa non, m pa antre nan afè moun. Men mwen menm se pitit mwen ye. M tou esplike w, tanpri, kenbe tèt ou. Mwen voye w pran wout ou dwat. Piga w nan zanmitay, piga w nan agoch adwat, jis pou vin wont nan lari a. De sa m wè a la. M pa ta renmen pou w rive nan nivo sa a m wè sa k pase la. Se yon wont. Bon, man ou pa bezwen enkyete w. Ou konnen m se yon moun pa renmen soti. E anplis, pèsonn li kòmsi la li mete m nan yon prizon, li pa vle m soti. Ak kiyès m pral pale? Ou pa bezwen enkyete w manman. M konprann pitit mwen. M konprann. Fason w ye a rete konsa. Eksplike m pou ki rezon medam yo te nan kont avè w, yo kenbe w, yo ap kraze w. Epi pou dabò ki nèg li ye? M konnen w gen mennaj Moana. Manmi sèt, ou konnen m gen mennaj, men m tande m ap pran baton, o wi, m pran mari moun, m pa konn ki mari moun. Bon m fè pi nan zòn nan m pa gen zanmi. Aprè de Shane, ou konnen m zanmi kiyès m zanmi ankò? M konnen depi lontan Se Shane ki zanmi w, men m pa pale de zanmi non, m ap pale w de nèg, e de nèg, e diskisyon gason k t ap fèt. Ki nèg yo pran nan zòn nan, m bezwen konnen, jis pou dam nan jwenn mwen, pou l ap trete m granmoun kannay, Hein? Ou pa wè se ou t manke respè pou mwen ki fè on moun pa respekte m? Manmi, gen petèt li ka e mennaj, mennaj mwen an. On ti fi l ta al bò isi an ki konnen m ki fè l vin manke m, m te ka menm pa avèk okenn moun bò isi an non. Ak kiyès m nan fòt mwen bò isi an? Sa vle di ou pran tout tan w, ou pran san w pou fè m kwè nan sa w di m nan, on manti w ban mwen? Pou dabò m pa gen pwoblèm. Kòm ou di gen dwa se se mennaj ou a ki gen yon fi bò isi a, m ap rele l tande, m ap rele l. Ok manmi. M ap rele l. Lè m rele l l a ban m plis eksplikasyon. Dakò. Paske mwen m son moun ki renmen wont e m konnen ou pap fè m wont tou. Bagay sa mwen pase a la m pa kwè wap rive nan kad sa. Pa vre cheri? Non m pap rive nan. Si ou santi ou pa ka etidye, ou pa ka chita pou al al fon ti dòmi. Men pa lage tèt ou nan sa mwen pase la non. M tap santi m wont anpil wi. Sa mwen pase nan pitit vwazin nan. Wi manmi, ou pa bezwen enkyete w, ou konnen tout moun pa menm, chak moun gen tanperaman ki diferan. M kontan pitit mwen, m ta swete sa cheri. Ou konnen manman w renmen w, m pa ta renmen w tonbe nan bagay sa. Manman w pa son kot Bea? Humm tèt chaje. Bea sa e tèt chaje wi. Li pa vle m soti e li menm kote l ye? Monchè, ou pa bezwen enkyete w. Gen yon bagay m ap swiv nan BF. M pap di w. Men w pa bezwen enkyete w, li pa sòti. Li la. Dakò cheri, yonn veye pou lòt, mwen kontan sa. Ok, ok manman. Men, demen maten je m pa tonbe sou li non. W ap wè l cheri. Ou konnen l renmen w anpil. Li la, li nan kay la la. Ou konnen manman w pa t ap pa gen kontwòl. M pa renmen sa. E lè l ap fè ti moral ansanm avè w, bay jalouzi, bay, li bon pou ou tou wi cheri. Se yonn veye sou lòt. Dakò? Ok pitit fi mwen. Ou pa fatige, ou pa fè ti kouche? Wi, antre m ap rete wi. Ebyen antre, al repoze kò w cheri. Ou pa grangou? Non. Dakò cheri. M antre manmi. Ok pitit mwen. Al repoze kò w. Dakò. Ouf. Ey demwazèl! Vin non. Yon bèl timoun ou ye. Kote w rete nan zòn nan? Pi ba la wi. Chita la ti pitit. Manmi m voye m prese wi. Vin chita cheri. Nou pap pale anpil. Oh ti pitit, wap mache nan lari a pou kòw, ou pa pè? Non, m pa pè non, bon manman m e manbo l ye. Oh oh, gwo koze. Non paske manman w e manbo l ye a, ou pa pè pou sa? Non. E papa w? Ah, tout fanmi m e djab nèt.